Hello, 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 hello! Sa k pase? N ap boule! Sa k pase? Se Zen pa ankò di a! Na! Jan m te wè nou, n ap tounen pou yon lòt videyo epi men mwen. Pou kòmanse ansanm avèk videyo, m ap di mèsi ansanm avèk ou menm ki abòne ansanm avèk chanèl lan. Mèsi ansanm avèk ou menm ki toujou lage yon like e ki toujou lage yon kòmantè. Mèsi ansanm avèk ou menm ki toujou pataje videyo. I love you too! M pa konnen poukisa chak lè m fè videyo moun ap di fò m kanpe, sesi, sela, fò m fon ti mache. M jis renmen chita lè m ap pale. M pa renmen kanpe like pou m ap pale. Pou moun ki bezwen wè lè m kanpe men mwen. Ok, dènyèman lè m te fè videyo an, m pa t gen telefòn paske telefòn mwen te friz. Epi, nan menm jou an, mari m te ale nan konpayi an, li al tcheke kisa k te pase. M still gen asirans sou telefòn sa. M peye asirans si l kraze, si l pèdi, si l gen yon pwoblèm. Pwoblèm ki genyen an, yo te di se jous lòt mèkredi m ap ka, yo ka retire ekran an pou yo mete yon lòt ekran pou mwen. Oubyen m ka jis peye yon ti kòb epi y ap voye yon lòt ban mwen. Sa m te anvi fè. Ret gade videyo an nèt. Sa m te anvi fè, m konnen gen anpil moun ki sipòte m. M pa t ap ka rete pou m tann jous lòt mèkredi pou m gen yon telefòn. Mari m achte yon lòt telefòn pou mwen. Epi m te di, sa m te anvi fè, m te anvi fè yon fanatik mwen kado telefòn nan avèk tout mont li. So, Men kijan jwèt lan jwe. M ap peye yon ti kòb pou yo ban m yon lòt telefòn paske m pa bezwen 2 telefòn. Sa m te anvi fè, m te vle fè yon moun ki sou chanèl lan kado l. Yon moun ki merite l avèk tout mont li. Men mont li, ok. Telefòn sa se yon telefòn chè li ye. Ou menm k ap gade videyo an ou konnen l. Epi ansanm avèk tout mont lan. Si w moun ki renmen pataje videyo m yo tout kote sou Snapchat, sou Instagram, sou Facebook, nenpòt kote. W ap ban mwen non Facebook ou ansanm avèk non Instagram ou pou m al tcheke pou m wè konbyen fwa ou pataje videyo yo. Epi mwen menm, w ap ban m non ou itilize pou gade videyo m yo sou YouTube. Pou m gade èske ou toujou lage yon kòmantè anba videyo yo. Depi w se yon moun ki toujou lage yon kòmantè anba videyo yo, like se pa 10 videyo non m ap pale anpil videyo, m pa ka di w depi nan kòmansman videyo, m pa ka di premye videyo paske m konnen gen anpil moun ki pa t la nan premye videyo, men anpil videyo. Si w se yon moun ki toujou pataje videyo sou Instagram, sou Facebook, nenpòt lòt kote an, voye non Facebook ou ban mwen avèk non Instagram ou epi m pral tcheke Facebook ou. Konsa jwèt la fèt. M pa nan oken moun k ap di ok m te konn pataje. Se yon moun ki toujou sipòte m tout kote. Li gen telefòn nan avèk tout mont lan. M ap peye kòb pou yo voye yon lòt bwat telefòn ban mwen pou m voye yon telefòn ba ou tou nèf. Ansanm avèk tout mont lan, men w ap jis gen mont lan, mont lan ize paske m te konn sèvi ansanm avè l. Si n ap gade la, m gentan efase tout bagay sou mont lan, se tankou yon mont ki tou nèf li ye. Ok, jwe pou w. Jan jwèt la jwe, jan bagay lan ye an. Se pa paske ou pataje videyo on fwa, se pa paske ou konn pataje l 2 fwa, se pa paske ou konn pataje l 10 fwa. Moun ki pataje videyo an plis lan, plis, plis. Se moun sa, si ou se yon moun ki toujou like videyo an, ki toujou lage yon kòmantè anba chak videyo m poste, ou se yon moun ki toujou pataje videyo sou Facebook, sou Instagram, ki voye link lan bay moun tout kote, ekri m non Facebook ou ansanm avèk non Instagram ou ki se Kat Mondésir, epi mwen pral tcheke Facebook ou pou m wè kantite videyo ou pataje. Pou m wè konbyen videyo ou pataje, pou m wè konbyen fwa ou pataje sou Instagram, konbyen fwa ou pataje sou Facebook, nenpòt lòt kote. Jwèt pou ou! Pa gen koken, pa di m ok ou pataje l 2 fwa deja ou toujou pataje videyo. Fò w te toujou konn lage yon kòmantè anba videyo yo, epi fò w te toujou like videyo yo, epi fò w toujou pataje videyo plizyè lòt kote. Lè konsa, M pral, w ap voye non Facebook ou ban mwen, epi w ap ban m ki non ou itilize lè w ap gade videyo m yo sou YouTube. Epi m pral anba tout videyo yo pou m wè èske ou toujou lage yon kòmantè. Apre sa, telefòn nan, ansanm avèk tout mont lan, li pou ou gratis ti cheri. Epi m ap ba w kes lan tou. Nenpòt kote ou ye. Nenpòt kote ou ye, si w se Ayiti, m toujou gen moun ki pral Ayiti, oubyen si w gen yon moun ki Ayiti, jis fè m konnen, m ap voye l bay moun nan, epi telefòn nan pou ou. M vle bay yon moun ki merite l. Nenpòt kote w ye an, m vle bay yon moun ki merite l. Yon moun ki travay anpil. Epi, telefòn nan ansanm avèk tout mont lan, li pou ou. Si w vle ou ka tcheke pri an pou wè konbyen kòb li vann. Ok! M pa vle fè videyo sa twò long pou m ka gentan poste l. M jwenn anpil, anpil, anpil moun ki pale de gwoup lan. Wi, m ap toujou fè gwoup lan. M te vle fè yon gwoup sou Facebook. Ok, nou konnen se fanatik mwen nou ye, sa nou vle an se li m ap pote. Di m èske nou panse gwoup lan ap bon sou Facebook oubyen sou Snapchat? So, jis fè m konnen, ekri m sou Facebook, di m kisa nou panse. Anpil moun ki rele m, ki ekri m, ou ka toujou rele m oubyen ekri m ankò paske akoz backup nan telefòn sa li pa t aktive, m pa gen okenn, gen anpil kontak m pa gen, epi gen moun ki ekri m, yo di m yo wè m online, yo wè m ap poste pandan se tan yo ekri m, yo te worry de mwen, bagay sa yo, yo ekri m epi yo wè m ap poste, m ok. Se pa paske m meprize apèl ou, se pa paske m meprize tèks ou, se paske non sèlman backup mwen an pa aktive sou telefòn sa, lè m vin gen nivo telefòn nan, m still pa ka wè si w te ekri m, m still pa ka wè si w te rele m. Epi e menm jan tou gen anpil kontak m pa genyen, gen anpil moun ki toujou konn achte bagay nan men m kliyan m pa genyen, si w ap gade videyo sa, ekri m pou m ka aktive nimewo telefòn pa w lan back. Ok, yes, se rezon sa ki fè si w plede ekri m epi ou wè kounye a ou wè m ap poste tout bagay m pa rele w, se paske gen anpil nimewo telefòn m pa genyen. W ap ekri m epi mwen menm m ap ka aktive nimewo telefòn ou. Ok, so, videyo an fini, m espere w te enjoy videyo an. Pa bliye voye toujou pataje videyo an paske se sa ki ka fè chak fwa m gen yon bagay m vle bay li, m ap pi anvi bay yon fanatik mwen ki merite l, yon moun ki ede m avanse. So, ou menm kisa w ka fè, toujou pataje videyo, jis ede m avanse epi mwen menm nenpòt sa m genyen an tou, m ap jis, w ap toujou gen yon chans pou genyen ladan yo. Ok, se Samy pa ankò di a! N ap wè nan yon lòt videyo. Bye! Mwah!